Pèp ayisyen, Ayiti malad nan tout kò l, peyi nou an fini, lajan nou yo tounen labou, yo pa vo anyen, chèf nou yo vire do bay Bondye, yo fè bann ak vòlò yo, y ap kouri dèyè moun k ap bay lajan. Ayiti nan fènwa, pèp la prèt pou l peri. Men, Bondye di, si pèp ki pote non m lan lapriyè nan pye m, si yo soumèt devan mwen, si yo pran chache m ankò, si yo vire do bay vye peche yo, m ap fè peyi a kanpe ankò. Ayiti kapab kanpe ankò. Men, il fo ke nou konprann, Bondye pa t kreye relijyon, li pa t kreye katolik oubyen pwotestan, boudis ou mouzilman, li pa mele ak vodou ou franmasonri, li gen pou l fè tout ate sezi. Sispann pran pawòl dous nan men pastè avèk prèt, evanjelis ou pwofèt, pa aksepte manti nan men pwofesè oubyen ougan, politisyen ou nèg savan. Vin tande pawòl Kreyatè a avèk vrè orijin e vrè istwa pèp ayisyen an nan Vwa Izrayèl. Èske w konnen nenpòt maladi ou ta soufri, gen yon remèd natirèl ki ka ede w? Èske w konnen vrè rezon ki fè yo vle fè nou bliye medsin natirèl la? Èske w te konnen tout plant ki egziste sou latè beni bon pou yon maladi byen detèmine? Tout keksyon sa yo ap reponn nan emisyon Vwa Izrayèl nan ribrik Sante Natirèl la sou Radyo Amerilove 95.5 FM chak lendi 1 è pou 2 zè, chak madi 1 è pou 2 zè PM.